Men maten an, mwen vle di a legliz la, nan moman difisil yo, Jezi la. Bondye beni w. Nan moman difisil yo, Jezi. Nan moman doulè yo, Jezi. E lè moun ap pale mal, Jezi la. Mesaj la sanse fini. Nan lavil Betani, genyen yon moman de detrès k ap pase nan yon mezon. E moman sa a, li te tèlman, li te tèlman di ke menm sè mesye sa a ke yo te rele Laza, ki te rete lavil Betani an, mesye sa a Labib ki eksplike ki te malad nan moman an, moun yo pa t ka kenbe doulè sa a paske Laza non sèlman li te reprezante yon pakèt pilye pou yo menm, lè nou pale de yo menm, nou vle pale de Mari e Mat. Mari isi n ap pale de li nan Jan chapitre 11 lan, se pa Mari manman Jezi, se Mari fanm ki te parèt lè Jezikri te reyini avèk disip yo, e fanm lan te parèt, li te simen, li te, alò li te mouye pye Jezikri avèk yon pafen, e li te siye pye Jezikri avèk cheve l. Se de Mari sa a ke yo menm yo ap pale. Non sèlman Laza te reprezante yon pakèt bagay pou yo menm, asawè Mari e Mat, men mesye a vin twouve l malad. E pandan Labib eksplike ke Laza malad, Jezikri bò pa li, li t ap flannen. E Laza, a souliye ke Laza se te bon zanmi Jezikri. Sa vle di se te yonn Jezikri te renmen anpil. E pandan mesye a malad, Jezikri li menm l ap gade non, l ap siyonnen, l ap fè toutotou de Jouden an, mesye ap mache bay levanjil, mesye ap mache fè yon pakèt mirak, e sèvitè l, moun li renmen anpil la, ap soufri. Èske Jezikri te konnen deja? Èske l poko te konnen? Men sèl sa m konnen, nan omnisyans de Dye, nan omnisyans de Dye, Bondye konnen tout, Bondye konnen tout bagay. E pandan Laza ap soufri, epi soufrans lan, gade, moun nan rive yon moman yo pa ka sipòte, e yo bezwen Sovè a, yo bezwen prezans Jezikri, yo pral delege yon mesaje pou al kote Jezikri e pou al di Jezikri, Laza, zanmi w lan, malad. Bondye beni w wi. E pandan mesaje a resevwa mesaj la, li pral pote l ale. E Labib rapòte nou lavil Betani pa te twò lwen Jerizalèm. E pou soti lavil Betani pou ale kote Jezikri te ye a, bò toupre Jouden an, Labib eksplike yo te kab pakouri yon 3 kilomèt konsa. E pou soti Betani pou ale, pou mesaje a rive kote Jezikri te ye a, li ta pral pakouri 3 kilomèt e sa t ap dire yon jou. Bondye beni w. Pou moman sa, pou jodi a, li pa t ap bezwen dire yon jou, paske nou gen mwayen de transpò. Li pa t ap bezwen dire yon jou, paske nou te ka pran machin, nou te ka pran moto pou n al kote Jezikri kote l ye a, e nou t ap rive nan kèlke zè. Men, nan epòk la, yo te bezwen pase yon jou pou yo te rive la. E pandan mesaje a nan wout, pandan mesaje a resevwa mesaj la pou l al pote bay Jezikri, Mesye a mache. Mesye a mache pandan yon jou. E lè l rive bò Jezikri, epi li pwononse pawòl la pou li di, Jezikri, zanmi w lan, Laza, moun ou te renmen anpil la, li malad. Bondye beni w wi. Tèks la di, Laza mouri. Se pa yon manti mesaje a te bay. Nan letan pou mesaje a soti lavil Betani pou l pase yon jounen nan wout pou l kapab rive bò kote Jezikri, ebyen, pandan mesaje a mouri, sa eksplike ke pandan mesaje a nan wout, Laza mouri. Bondye beni w wi. Mesaje a kite Laza malad. E lè l nan wout la pou l rive bò kote Jezikri, Laza mouri, san li menm li pa t konnen. Se sa k fè, lè mesaje a rive bò kote Jezikri, li di, Laza malad. Men Laza te mouri. Bondye beni w wi. E gade, pandan Jezikri fin resevwa mesaj la, Labib eksplike ke Jezikri pase de jou ankò. E jou Jezikri resevwa mesaj la, nou konte l kòm yon premye jou. E dezyèm jou, de jou ke Jezikri pase, li pran reta, li pa desann lavil Betani, nou konte l kòm yon twazyèm jou. Lè nou pran 1 plis 2 bay 3. E pandan Jezikri fè tout tan sa, Labib eksplike nou. Se pou laglwa de Dye kapab manifeste atravè Jezikri. Pandan Jezikri resevwa mesaj la, e Jezikri pral pase a laksyon, men gon bagay, gon tradisyon ke Jezikri pral devye. Gon bagay ki di nan epòk la, gon kwayans mesye dam yo, mesye lè farizyen yo te genyen, Jezikri pral eseye devye. Ki kwayans li te ye? Ki sa l te ye? Farizyen yo te di depi yon moun mouri premye jou, ou ka resisite. Bondye beni w wi. Dezyèm jou ou ka resisite. Twazyèm jou yo gen espwa toujou. Men katriyèm jou a pa gen espwa. E Jezikri kote l te a, li fè yon premye jou, e li rete l fè yon dezyèm jou. Mentnan Jezikri ap vini. Nan jou, nan moman ke Jezikri mete tèt pou lavil, pou li ale nan kay mò a, m kapab di Jezikri pa pral wè maladi ankò. Jezikri al wè yon moun ki, gade, Jezikri al wè yon fanmi ki an dèy. Pou mwen menm, m ka di Jezikri pral vizite yon kay mò. Jan nou menm nou konn di nan ekspresyon pa nou. E pandan Jezikri sou wout la l ap vini, Labib rapòte ke Mat, Mat, gade non, pran nouvèl ke Jezikri ap vini, epi Mat kouri, l al rankontre Jezikri lavil la. Pa bliye m di w, nan moman difisil yo, nan moman detrès yo, Jezi la. Gade, pa t gen moman ki te pi difisil pase sa. Lè w gen yon moun ki chè pou ou, ki pèdi lavi l, ou kapab konprann yo medam yo te dezole, ou kapab konprann yo medam yo te pèdi kouray, yo te ozabwa, paske tradisyon k te di, depi yon moun gen 3 jou mouri l ka resisite a, li pase. Mentnan kounye a kouri sou katriyèm jou, sa vle di pa gen espwa ankò. Bondye beni w. E mentnan. Labib rapòte, pandan Mat, gade, rive jwenn Jezikri k ap antre nan vil la, epi l tonbe ajenou devan Jezikri, epi l di Jezikri, Mèt, si w te la, zanmi m nan pa t ap mouri, frè m nan pa t ap mouri. Èske w la avè m? Si w te la, frè m nan pa t ap mouri. Sa fè m konprann, sa fè m konprann, moun anm yo, san Jezikri, nou pa anyen. San Jezikri, nenpòt bagay ka rive nou. San Jezikri, nenpòt aksidan, nenpòt move van ka frape nou. Men lè ou gen Jezikri, se tande w a tande move van ap frape moun. Bondye beni w. Gade, pandan Mat rive, li kwaze ansanm avèk Jezikri, e mentnan, li pwononse pawòl la pou l di, Si w te la, zanmi m nan, zanmi w lan pa t ap mouri. E pandan, nan moman sa a, epi Labib rapòte ke Mari, bò pa l, li te rete lakay la yon fason pou l te resevwa moun ki vin pou konsole, moun ki vini pou bay mo, moun ki vini pou bay kouraj, pou di, Konsole w, sè m, nou te vini yon jou, n ap prale yon jou, konsole w, sè m, paske frè w la pa t la pou letan e pou letènite. Moun yo te vini, yo t ap konsole l, men se sont des Juifs, yo te vini, yo t ap konsole, men Mari, kote l te ye a, men m ap di w sa an verite, moun anm yo, gen moun se sèl konsole l ka konsole w, gen moun se sèl kriye l ka ede w kriye, gen moun se sèl plenyen li ka ede w plenyen. Men Jezikri, lè l vini, li pa p ede w kriye, li pa p ede w plenyen, men li vini pou l chanje bagay yo. Èske w la? Jezikri pa vini pou l ede w, gade non, pou l ede, gade, pou dlo sot nan je l, dlo ap sot nan je w, epi pou Jezikri an menm tan, l ap kriye. Li pa vini, gade, li pa vini, gade, pou l ede w plenyen sèlman. Paske lè m di ede plenyen, gen moun la, li gen posiblite l te ka ede w. W ap wè, lè w nan moman difisil la, li parèt, li di, Adje, m de pitit, se lavi. Li te ka ede w, wi, èske w la avè m? Li te ka ede w, wi, se lavi, adje. Ebyen papa, pran kouraj, pran kouraj. Sèlman ankouraje li ka ankouraje w, men li pa la pou l fè yon aksyon. Moun ki konn fè aksyon an rele Letènèl, Letènèl dèzame. E gade, pandan mesye dam yo dekouraje, malgre prezans Jezikri, Labib rapòte ke lè Mat al kwaze avèk Jezikri, se pa t ankò nan lavil Betani, men se te deyò vil la. E mentnan, kounye a, Jezikri ap antre. Lè Jezikri ap antre, epi li vin kwaze Mari ankò. E Mari ap pwostène pou l di menm bagay la, Mèt, si w te la, zanmi m nan pa t ap mouri. Lè Jezikri gade moman de dèy sa a, moman de doulè sa a, epi Jezikri pral pwononse yon pawòl ke menm timoun yo renmen di, e pawòl sa a nou jwenn li nan menm chapit sa a, se Jan 11 vèsè 45, Jezi kriye. Se vèsè pi kout nan Bib la, Bondye beni w. Jezi kriye. E mentnan, Jezikri pa kriye an tèstan ke, gade, li menm tou li pèdi zanmi l lan, men Jezikri kriye paske lè l gade nan medam yo, lè l gade nan moun ki te prezan yo, yo t ap kriye. Se kòmsi yo t ap di, Senyè, nou pa gen pèsòn ankò. Nou pa gen kote, nou pa gen kouraj ankò. E Jezikri mande medam yo pou yo mennen l bò kavo a. E pandan medam yo ap mennen Jezikri bò kavo a, se te yon sèn, se te yon mirak ki te gen plis enpòtans. Se pa paske lòt mirak yo pa t gen enpòtans, men mirak sa a, atravè sis mirak ki pase deja yo, atravè lòt rezirèksyon ke Jezikri te fè, li te leve yon pitit fi, fi Jayris, nou konnen trè byen, ki te mouri. Men, nan setyèm mirak sa a ke Jan ap prezante, li di mirak sa a, dapre anpil rechèch nou fè, mirak sa a, parapò de sis sa yo k pase a, mirak sa a li menm li te pi fantastik, li te pi fòmidab. Li te gen plis eleman ki te pwouve ke mirak sa a, li te enposib. Ki eleman li te genyen? Premyèman, Laza te gentan gen 4 jou mouri. E gade m ap di w sa, yon moun ki gen 4 jou nan tonm se yon moun ki desosye. Bondye beni w. Sa vle di, se yon moun ki desosye. Premye eleman, se ke Laza te gen 4 jou nan tonbo. Sa vle di, kò Laza te kòmanse santi, li tonbe an pouriti. E pa sèlman pouriti non, desosye menm. E dezyèm eleman ki te prezante, selon tradisyon jwif yo, lòske y ap pral antere yon moun, e kisa yo fè? Yo sipoze bande moun sa a depi nan tèt jiska pye. Bondye beni w wi. Sa vle di, genyen kèk moso twal yo pral kòmanse pase pou yo vlope moun nan, vlope l, vlope l, jiskaske yo rive nan tèt li. E m ap di w sa, si m ta pran yon ti moso twal, m bouche narin ou, èske w ap ka respire? Non, w p ap ka respire. Men pou Jezi, w ap kapab respire. Sa se de eleman ki te koz, ki te parèt pou fè ke mirak, ke rezirèksyon Laza a te enposib. Men, Jezikri parèt. Epi Jezikri pral kòmande mesye yo. Li pral di, Mesye! Li pral di, Mesye, gade, louvri, woule wòch ki te devan tonm nan, paske gon bagay m pral fè la. Epi, Mari, Mat, yo pral di, Senyè, sa fè 4 jou. Sa fè 4 jou depi nou antere l. Sa vle di li gentan tonbe an pouriti. Èske w la avè m, legliz la? Sa vle di pa gen posiblite ankò. Senyè, nou kwè Laza ap resisite, nou kwè Laza ap resisite, men se nan dènye jou. E se sa k fè Jezi pral di, moun ki kwè nan mwen, li pral remèt, gade, li pral bay Mat yon repons, moun ki kwè nan mwen, y ap viv, menm si yo mouri. E Mat pral konprann ke Jezikri ap pale de yon lavi nan dènye jou, nan rezirèksyon lè twonpèt la va sone. E Jezikri, se pa de sa l t ap pale. Li t ap pale de yon lavi mentnan. Bondye beni w. Li t ap pale de yon rezirèksyon mentnan. E mentnan, Jezikri, apre mesye yo fin woule wòch la, epi Jezikri pral priye Papa l. Li pral priye Papa, e lè l fin priye Papa, Labib rapòte ke Jezikri, Jezikri rele byen fò, li di, Laza, sòti! Laza, sòti! E mentnan, sa se gran konsolatè a, Jezikri de Nazarèt. Lòt moun yo, nan tèks la m te souliye ke yo t ap plenyen, yo te vini pou konsole, e nan tèks la m wè mo konsolasyon an ki parèt de fwa bò kote jwif yo, sa fè m santi ke moun Laza te enpòtan tou pou moun ki te vin vizite, pou moun ki te vin konsole yo. Men Jezikri li menm, li pa t vin konsole, non, li te vin bay lavi. Èske w la avè m? Se sa k fè m di w maten an, nan moman detrès yo, Jezi la. M sot di w talè a, gen moun se sèl plenyen kay yo plenyen. Èske w la avè m? Men l pa ka fè anyen pou ou. E menm lè l ta vle fè, bon, volonte l, konprann jan l ye, jan atitid li, konn pa pèmèt li fè anyen pou ou. E gade! Laza sòti! Laza sòti! Youn nan bagay ke nou souliye, youn nan bagay ki enterese nou nan rezirèksyon an, se paske non sèlman Laza te mare kote l te kouche a, e nou kapab konprann lòske yo mare yon, alò, lòske yo mare kadav la avèk twal ki pral gen 4 jou, ou kapab konprann kòman vyann yo, kòman mis yo tonbe, sa vle di se sèl zo yo k rete. E mentnan, Laza pral leve avèk tout twal li. Bondye beni w, wi. Avèk tout twal bouche narin li. Èske w la? Pa gen mwayen de respirasyon ankò. Sa se yon ka ki enposib. Bondye beni w, wi. Men pou Letènèl, lèzami, li posib. E gade! Se sa k fè maten an, m renmen Salomon, m renmen Salomon ki pral pwononse yon pawòl à l'occasion de la jeunesse, li enpòtan pou m kapab pataje pawòl sa a, pou m kapab fini kòm m te pwomèt ou ke m p ap rete anpil avè w nan jwenn pawòl sa a, se nan Eklezyas chapitre 11, chapitre 11 vèsè 9, li di, Réjouis-toi, jeune homme, de ta jeunesse. Salomon di, Jèn, rejwi de jenès ou. Sa vle di, nan moman de jèn mwen, nan moman m adolesans, e mesye yo eksplike moman sa, peryòd sa, tout granmoun te pase l. E gen timoun ki pral pase l. Gen moun ki ladan. Peryòd sa a, yo eksplike nou se yon peryòd de foli. Èske w la? Se yon peryòd kote ou jwenn anpil sansasyon, ou jwenn anpil posiblite pou w ta mennen tèt ou, pou w ta fè tèt ou plezi. Paske depi w tonbe nan granmoun, gen plezi k pa pou ou. Bondye beni w, wi. Kòman w ta konprann yon granmoun ki pral pran plezi pisin nan? Gen plezi k pa pou ou. Èske w la avè m? La ou gentan granmoun deja. Plezi sa yo se pou yo nan laj mwen. Ou konprann? Yo nan laj ou kòm adolesans. A di gen plezi se pou nou yo ye. E gade, pandan Salomon di, jèn òm, e lè Labib rakonte, lè Ekriti a pale de òm, nan tan lontan, nan ansyen kontra a, jiska nouvo kontra, dèfwa yo pale de òm nan Bib la, e yo fè alizyon a tout moun. Sa vle di, kote w tande l di jèn òm nan, pa panse se pou gason sèlman, li pou fi tou. Bondye beni w. E pa bliye nan tan lontan, fi pa t tèlman genyen anpil enpòtans nan asanble yo. Se sa k fè dèfwa yo pale de òm, yo pale de òm, e dèfwa nou konn wè òm yo gen s nan yo, lè konsa yo pale de ni fi ni gason. Réjouis-toi de ta jeunesse. Pa gen pwoblèm jèn, pran plezi w. Pa gen pwoblèm jèn, ou mèt fè sa w vle paske w nan laj ou. Men gon lè k ap rive, vèsè a di, Letènèl t'amènera an jijman. M ap di w, depi gen jijman, gen kondanasyon. Bondye beni w. E m ap di w, gen bagay w ap fè, pa tann, pa met nan tèt ou se dènye jou, lè Jezikri pral vini pou l jije, li pral jije w. Bondye beni w wi. Gen moun k ap sibi jijman anvan l mouri. Èske w la avè m? Gen bagay ou fè w ap sibi jijman avan w mouri. Gon jan w mennen tèt ou kòm jèn, wè lè w granmoun w ap santi sa. Èske w la avè m? Pa bliye m a l'occasion de la jeunesse. Gon konsèy de bagay w ap fè, gon seri de pratik w ap fè, gon seri de moman, gon seri de bagay ke w ap fè. M ap di w sa tou, gon milye w twouve w ladan w pral santi sa pi devan. Paske gen kritik w ap resevwa. E lè w resevwa kritik yo, kritik pa dous. Bondye beni w wi. Kritik pa dous. Men sèl sa m ap di w pou w fini. Sèl sa m ap di w pou fini, nan moman feblès yo, nan moman doulè yo, paske i gon dènye bagay m vle di w, i gon dènye bagay m vle di w. Ou wè moun k ap mennen w pran plezi a, se sèl sa l ka fè pou ou. Bondye beni w. Ou wè moun k ap mennen w pran plezi, se sèl sa l ka fè pou ou. Ou wè kan bagay yo vire, li menm tou i vire. Se lè bagay la bon l avè w. Lè gen kòb n ap boule kòb ansanm. Men depi bagay la vire, monchè, li vire tou. Depi gen maladi, li fè kòmsi li pa t la. Èske w avè m? Pa pou otan ou t ansanm avè l la, ou t ap pran ti plezi bagay. Konprann? Men, depi bagay la vire, li vire tou. Men sèl moun ki p ap janm vire, li Letènèl. Se sa k fè m di nan moman doulè yo, nan moman feblès yo, nan moman afliksyon yo, nan moman moun ap pale w mal, nan moman w ap resevwa kritik, men, menm si tout moun ap fè sa, menm si tout moun ta vini pou konsole w, men sèl moun ki ka konsole w, li rele Letènèl dèzame. Ke Bondye.